konstate? M konstate ke m ale, nou pa ret nan radyo Ibo. Moun ki konn ap di sa yo. M ale, m ap gade emisyon yo, nou pa vin soutni emisyon anba live la. Pandan ke nou t ap mande moun ki kolaboratris mwen, kijan yo fè chita avè m. Paske m pa pwofesyonèl. Men moun ki pwofesyonèl la, mwen wè ke nou pa al swiv li. Moun ki t ap voye moute yo, nou pa al swiv li. Paske se pa vilgè a k ba nou pwoblèm. Se sa m ap di yo k deranje nou. Sa m ap di yo deranje nou, kon a la n ap pase pa lòt moun pou nou fè divizyon, pou nou kapab di, a, ki yo fè chita avèk misye. Men m konstate ke, tout moun konstate ke misye pa la ankò, n ale tou. E m si ke gen anpil nan nou la, nou vin met bounda nou anba live la pou nou tande m. Nenpòt lè Erol di m, bon Roody m ap rele emisyon lan epi pa gen pwoblèm. Se sa nou vle, ki sa nou vle. San okenn pwoblèm. Apre sa, genyen anpil radyo an pwovens, yo menm mwen ba yo dwa, yo mèt rele emisyon an. Paske yo pa lan lwès lan, yo p ap vrèman deranje m. E lwès la se pou radyo Ibo, epi pwovens lan, moun ki vle, radyo k vle an pwovens, mèt rele emisyon an san pwoblèm. Se radyo Pòtoprens yo ki pa gen dwa sa. Tout staff Radyo Ibo a, notamman PDG a Erol Jean François, ke m ap salye, paske nan menm lè m ap fè emisyon la, Erol ap fè emisyon tou. Alò, gen yon bann moun k ap di m ke poukisa w fè emisyon a 8 è, li vin an konkirans avèk Radyo Ibo. M ap di nou non, m pa mete ki, se sa nou vle, pa an konkirans avèk kisa nou vle. Okontrè, m mete emisyon an a lè sa a, se paske nenpòt lè ke Erol deside, paske mwen menm avèk Erol se bon patnè, nou toujou zanmi. M pa gen kont avèk Erol tou. Fò m di gran piblik la sa, se sa k fè ke lè n ap joure anba live Erol yo, li deranje m. Li vrèman deranje mwen, se pa sa k pral montre lanmou ke nou gen pou mwen. E se jis se mwen ki kite radyo a paske m te estime ke presyon politik la twò fò sou do radyo a. Sa ki fè ke pou m te kite, pou m te fè bagay la yon ti jan kalme, mwen oblije di bon m al frape sou Ti Moudi an lè sa a. Lè yon moun bezwen pote plent, e l a voye somasyon ban mwen, l a pale avè m dirèkteman, yo p ap genyen pou y ap pede tanzantan pou m ede Erol vin pote Erol plent. Men kòm etan done kounye a m pa lan radyo Ibo ankò, e ke m sou platfòm pa m, e si Erol Jean François vle releye emisyon Se sa nou vle, enben mwen menm m pa, e dayè mwen menm plizyè moun ap tcheke m la pou yo releye emisyon sa nan Pòtoprens, m pa okipe yo. Se sof radyo Ibo ki gen priyorite sa. Si Erol vle, nenpòt lè l vle a, paske chak maten mwen l vin travay, men m panse l fatigan pou li. Apre sa pou l fè emisyon a 2 zè. Nenpòt lè Erol di m, bon Roody, m ap releye emisyon lan, epi pa gen pwoblèm. Se sa nou vle, ki sa nou vle. San okenn pwoblèm. Apre sa, genyen anpil radyo an pwovens, yo menm mwen ba yo dwa, yo mèt releye emisyon an. Paske yo pa lan lwès lan, yo p ap vrèman deranje m. E lwès la se pou radyo Ibo, epi pwovens lan, moun ki vle, radyo k vle an pwovens, mèt releye emisyon an san pwoblèm. Se radyo Pòtoprens yo ki pa gen dwa sa. E ki pa gen dwa releye emisyon an. Alò, e tout moun nèt, m gon jan m konnen nou fè lè n ap aplodi. E nou konnen mwen m pa twò fò, men m konnen wè ke nou aplodi e lè nou vle. M ap mande tout moun k anba live lan, e ba ti pou Radyo Ibo avèk Erol Jean François. Sa ap fè m anpil plezi si m wè nou fè sa. E si nou moutre m ke nou gen anpil lanmou pou mwen jan m wè n ap fè l lan la, paske nou prèske gen 3000 moun anba live lan la, m ap mande nou e bat ti bravo sa pou Erol avèk Radyo Ibo. On kote ke m fè 26 an ap travay. Se la ki ban m, si nou renmen m jodi a nou jwenn mwen pou m ap pale. Si Radyo Ibo pa t ouvè mikwo l ban mwen, si Erol pa t ban m posiblite pou m pale jan m vle, e m pa t ap kapab fè sa, paske se pa tout patwon non k ap dakò ke ou vin pale pawòl di anndan radyo li. E Erol te ouvè pòt sa ban mwen san pwoblèm, men e bagay la gon kote l rive, m te wè e tansyon an moute twòp. Se sa k fè jodi an, se la nou ye, men pa genyen okenn pwoblèm. D'entrée de jeu, m ap remèsye tout zanmi nèt ki pèmèt ke studio sa fèt, paske mwen menm, pèsonèlman mwen menm, m depanse nan studio sa ant 40 a 50 mil goud, pa plis. Se vre ke gen kèk bagay lan Ti Moudi ke m te gen, e ke JB te fè m kado lè l ap pati. E mwen menm pèsonèlman, m depanse 50 mil goud pa m nan studio sa ki koute prèske 5000 dola ameriken. Ant ou pran inverter, batri, pano solè, tout lòt bagay ki fèt la yo nèt se de zanmi Kanada, Etazini epi Ayiti. M p ap nonmen non pèsonn pou pèsonn pa fè jalouzi. Men, estidyo sa pa pou mwen, se pou nou l ye. Piske mwen di nou byen, e pa kòb mwen k fè l. Paske mwen, m pa depanse plis ke 50 000 goud ladan l. Apre sa, rès la, se piblik la ki fè l. Sa di donk, team nan, se pa team mwen l ye, se team nou l ye. E la, pawòl la ap pale, jan nou konn abitye fè l. N ap fè anpil efò pou nou pa voye moute sou pèsonn. Paske nou konnen yo pral veye nou, e nou konn sa trè byen, paske yo pral veye nou, paske se nou k pwoblèm nan. Le maten, vil la poze. Paske tout moun a linison ap pale ti pawòl dous ke nèg k ap fè magouy nan peyi a renmen tande. Paske nèg yo, lè w wè tanperati a konsa, nèg yo kontan. Pa gon moun k ap denonse yo, pa gon moun k ap anmède yo, yo kontan. Gen de moun k ap denonse yo, se blòf. Se jis pou yo kapab rive sou yo. Men se pa paske nèg la ap denonse, paske dayè si w antre nan yon bagay, ou pa kab denonse l. Moun k ap rele m enpostè yo, kite yo kontinye ap rele m enpostè, men nou pè enpostè a. Nou pè enpostè a tankou chat. Paske depi enpostè a pale, se daypè nou pran. Nou gen dyare. Nou gen dyare lè enpostè a pale, paske lè enpostè a pale, li mete tout bounda nou nan lari. E bagay sa fè ke nou pa kontan. Dezyèmman, mwen konstate lòt bagay, ki kantite ipokrizi ki genyen anndan sosyete sa. Se yon sosyete ki plen ipokrit. Paske genyen de moun ki fè prèske tout tan la ap anmède Radyo Ibo. Y ap mande Erol kijan w fè ba yon nèg konsa mikwo. E ansyèn kolaboratris mwen Marie Raphaël, gen nèg lan près la k mande l kijan l fè chita avè m ap fè emisyon. Paske misye se yon nèg vilgè, men se yon sèl bagay m konstate. M konstate ke m ale, nou pa ret nan Radyo Ibo. Moun ki konn ap di sa yo. M ale, m ap gade emisyon yo, nou pa vin soutni emisyon anba live la. Pandan ke nou t ap mande moun ki kolaboratris mwen, kijan yo fè chita avè m. Paske m pa pwofesyonèl. Men moun ki pwofesyonèl la, mwen wè ke nou pa al swiv li. Moun ki t ap voye moute yo, nou pa al swiv li. Paske se pa vilgè a k ba nou pwoblèm. Se sa m ap di yo k deranje nou. Sa m ap di yo deranje nou, kon a la n ap pase pa lòt moun pou nou fè divizyon, pou nou kapab di, a, kijan w fè chita avèk misye. Men m konstate ke, tout moun konstate ke misye pa la ankò, n ale tou. E m si ke gen anpil nan nou la, nou vin met bounda nou anba live la la pou nou tande m. Pandan n ap pran pòz misye vilgè la, nou anba live la la. Men moun ki klasik yo, moun ki swa yo, nou mawon, nou pa al swiv yo. Nou menm lè w wè Ayisyen ap pale, si nou pran nan blòf yo bagay ki gade nou. Ayisyen blofè amò. Nèg la pran pòz li pa ka tande w pase w ap di betiz, epi moun li estime ki se yon moun swa, ki se yon moun kòrèk la, li pa tande l. Sa di, anfèt, se ou menm ki deranje l. Li bezwen tande moun ki vin la pou di, e, maten an la CP a ap fè rekritman pou enskripsyon pou yo konnen ki moun ki pral premye minis. Non, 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 non. Mwen maten an la, dam ki lan CP a, ki reprezante sosyete sivil la, E voye non l ban mwen paske m gentan bliye non l wi. Dam sa maten an m pral pale avè l. Paske mwen menm se sa k fè piblik la damou m. E sa k fè piblik la pa damou m non, piblik la ap chèche laverite. Dam sa jedi aprè midi k al fè frekansite anndan Caribbean Market la, nan emisyon sa la m pral pale avè l. Voye non dam nan ban mwen nou menm k anba live la paske m bliye non l. Alò se konsa bagay la ye la. Madam yo mete w lan konsèy la pou pèmèt Ayiti mache. Yo mete w lan konsèy la pou w gon dwa de rega sou 7 manm ki gen pouvwa tou reyèl yo. Pou w kapab denonse yo, pou w kapab di men sa k bon, men sa k pa bon. E pou sa yo mete w. Yo pa mete w pou vin kale bounda w al antre lan makèt, fè chèf bloke ba. Yo pa mete w la pou sa. E pa pou sa yo mete w. E pa pou sa yo mete w. Yo pa mete w pou al fè makèt, pou bloke makèt, moun pa ka antre, yo pa mete w pou sa. Fè travay ou, pou travay ou gen pou fè a fè l. E pou sa yo mete w. Yo mete w pou sa. Paske konnen sa k rive. Ou lon peyi tout peyi a. Sonje m di nou nan dezyèm pati emisyon an, m pral pale sou Ayisyen an. Tout bagay fèt pou pale nan peyi a. Konprann? Ou wè sa, li rele Ti Moudi, li pa lan radyo non, son nèg vin ladann, se ou k vin anba l. M pa rele, mwen menm la se piblik pa m ki la. M pa rele okenn chen vin la, okenn chen sal. M pa mande w vin anba live mwen. Se moun pa m ki la, gen yon pakèt, m pa t la pandan 13 jou, m si ke w te tande radyo moun sa. Al nan radyo yo, al tande radyo w. Gen yon pakèt radyo k ap frape la, al tande yo. Konprann? M pa ka vin destabilize m tou. Ni destabilize moun yo, anba live la, kite moun yo an kominyon avè m. E fòk m pale a JB pou li tip de moun sa yo pou l retire anba live la mwen paske m pa bezwen yo. Sa rele Team Roody, sa di donk Roody avèk ekip li. On moun ki pa zanmi m ou pa gen pou vin la. M pa bezwen w. Ti pawòl ou bezwen tande yo, al tande yo lan radyo Pòtoprens. W ap tande yo. Mwen menm la m pa vin pale ti pawòl dous avèk okenn nèg. Pa vin bere pesonn nan Pòtoprens. Konprann? Pa vin bere pesonn. Tout fòm pwoblèm gen pou poze, n ap poze tout pwoblèm yo. Men gran pwoblèm ki mete nou la a, paske sa k rive? Gon seri de moun ki pa kab plenyen de sa k ap rive la a. Paske gon gwoup moun ki mennen peyi a la a. Li pa politisyen avèk gran nèg sèlman non. Genyen, bagay sa pa bay pwoblèm, Kervens. Genyen on gwoup moun ki mennen peyi a la. Gwoup moun ki mennen peyi a la, yo pa vle pran responsablite yo. E fò nou dakò l, mesye nan medya yo, nou fè pati de moun ki mennen Ayiti la yo. Paske chak gwoup politisyen k moute ann Ayiti, li genyen ti gwoup medya l ke l ap privilejye bay tout avantaj. Si nou kwè m manti, al gade Ti Manman Cheri. Lan peryòd Ti Manman Cheri, pa gen de medya k fè konbyen milyon de goud? Sa di donk, lajan Petro Caribe a, nou ede politisyen manje l. Paske nou konnen, nou pa janm denonse pwogram nan. Pwogram nan ta ka bon an li menm, paske si w ap ba moun manje, se yon peyi ki chaje moun ki p ap manje. Si gon gouvènman ki vin la, ki fè yon pwogram k ap bay moun ki nan lari yo manje, mwen m ap aplodi mwen menm. Men kounye a fòk bagay la byen fèt, fòk m pa wè se yon lajan k ap blanchi. Men se kòb la nèg yo bezwen vòlè, nèg yo kreye de twa bagay pou yo vòlè kòb la. Kounye a pati y ap vòlè a fò m denonse yo. Fò m denonse yo. Konprann? JB, tanpri frè m, kote w ye Washington nan fè travay ou mwen. Gon seri de moun la, m pa bezwen yo, m pa bezwen anba live la ditou. Retire yo anba live la pou mwen. Non retire yo, m pap kite non. Pase sa, m e pa nan radyo m ye la. Sa se nan bagay pa m mwen ye avèk zanmi m. Gen 5481 moun anba live la, se moun pa m yo ye. Pandan 1 an si l pa mwen ke l ale, m pa bezwen l. M pa bezwen l, ou konprann? Paske ou pa ka mazochis. Nèg ki vilgè lan, li ba nou radyo nou, li ba nou ond lan. Kon al al yon kote ki limite. Kon a sa w vin chèche la a. Tout moun ou bezwen le maten yo tout ap pale, al tande yo. Ou pa bezwen vin tande m. Men sof ke mwen avè w pa pale menm pawòl. Mwen avè w pa pale menm pawòl. Paske pawòl pa m nan mwen menm, se bagay peyi a m ap regle. Avèk vakabon, pran tout moun pou enbesil, k ap fè jwèt politik koken, jwèt politik mètdam. Nou ba tèt nou, nou rele tèt nou lagoch, nou rele tèt nou centre dwat, centre, nou ba tèt nou tout fòm non an Ayiti, anpi manti. Vrè non nou se abolotcho. Nèg k ap fè politik isi, pi fò nan nou. Anblèm nou se abolotcho l ye. E se sa k fè w wè nou pa gen pwoblèm pou nou tout byen ansanm. Politisyen ayisyen an, lè l ap pale nan laprès, l ap choute sou lòt la, men leswa yo se zanmi, yo bwè tafya ansanm, y ap fè konplo sou do peyi a. Paske kijan w konprann ke yon nèg ki politisyen nan yon peyi, ou pa an egzil, sa k fè fanmi w pa ka ret la? E paske w konnen w ap fè peyi a mal. Se paske w konnen w ap fè peyi a mal wi ki fè ke ou pa kapab konprann? Paske si se peyi w ap fè, ou vin la vre ou di mesye pa gen lekòl, pa gen lopital, pa gen dispansè, gen tèl zòn pa gen dlo. Si se pa sa w vin regle tout moun wè l, tout moun ap aplodi pou ou wi. Men mesye depi nèg yo pran pouvwa, depi nèg yo poko antre anndan plan espas la, nèg yo ap fè kontwòl ki ministè yo pral pran. Se pa ministè pou yo ranje peyi a non. Ansyèn kolaboratris mwen Maria Raphaël, gen nèg lan près la k mande l kijan l fè chita avè m ap fè emisyon. Paske misye se yon nèg vilgè, men se yon sèl bagay m konstate. M konstate ke m ale, nou pa ret nan radyo Ibo. Moun ki konn ap di sa yo. M ale, m ap gade emisyon yo, nou pa vin soutni emisyon anba live la. Pandan ke nou t ap mande moun ki kolaboratris mwen, kijan yo fè chita avè m. Paske m pa pwofesyonèl. Men moun ki pwofesyonèl la, mwen wè ke nou pa al swiv li. Moun ki t ap voye moute yo, nou pa al swiv li. Paske se pa vilgè a k ba nou pwoblèm. Se sa m ap di yo k deranje nou. Sa m ap di yo deranje nou, kon a la n ap pase pa lòt moun pou nou fè divizyon, pou nou kapab di, a, ki yo fè chita avèk misye. Men m konstate ke, tout moun konstate ke misye pa la ankò, n ale tou. E m si ke gen anpil nan nou la, nou vin met bounda nou anba live la pou nou tande m. Nenpòt lè Erol di m, bon Roodinette m ap rele emisyon lan epi pa gen pwoblèm. Se sa nou vle, ki sa nou vle. San okenn pwoblèm. Apre sa, genyen anpil radyo an pwovens, yo menm mwen ba yo dwa, yo mèt rele emisyon an. Paske yo pa lan lwès lan, yo p ap vrèman deranje m. Lwès la se pou radyo Ibo, epi pwovens lan, moun ki vle, radyo ki vle an pwovens, mèt rele emisyon an san pwoblèm. Se radyo Pòtoprens yo ki pa gen dwa sa. Tout staff Radyo Ibo a, notamman PDG a Erol Jean François, ke m ap salye, paske nan menm lè m ap fè emisyon la, Erol ap fè emisyon tou. Alò, gon bann moun k ap di m ke poukisa w fè emisyon a 8 è, li vin an konkirans avèk Radyo Ibo. M ap di nou non, m pa mete, se sa nou vle, pa an konkirans avèk kisa nou vle. Okontrè, m mete emisyon an a lè sa, se paske nenpòt lè ke Erol deside, paske mwen menm avèk Erol se bon patnè, nou toujou zanmi. M pa gen kont avèk Erol tou. Fò m di gran piblik la sa, se sa k fè ke lè n ap joure anba live Erol yo, li deranje m. Li vrèman deranje mwen, se pa sa k pral moutre lanmou ke nou gen pou mwen. E se jis se mwen ki kite radyo a paske m te estime ke presyon politik la twò fò sou do radyo a. Sa ki fè ke pou m te kite, pou m te fè bagay la yon ti jan kalme, mwen oblije di bon m al frape sou Ti Moudi an lè sa a. Lè yon moun bezwen pote plent, e l a voye somasyon ban mwen, l a pale avè m dirèkteman, yo p ap genyen pou y ap pede tanzantan ap anmède Erol vin pote Erol plent. Men kòm etan done kounye a m pa lan radyo Ibo ankò, e ke m sou platfòm pa m, e si Erol Jean François vle releye emisyon Se sa nou vle, enben mwen menm m pa, e dayè mwen menm plizyè moun ap tcheke m la pou yo releye emisyon sa nan Pòtoprens, m pa okipe yo. Se sof radyo Ibo ki gen priyorite sa. Si Erol vle, nenpòt lè l vle a, paske chak maten mwen l vin travay, men m panse l fatigan pou li. Apre sa pou l fè emisyon a 2 zè. Nenpòt lè Erol di m, bon Roodinette m ap releye emisyon lan, epi pa gen pwoblèm. Se sa nou vle, ki sa nou vle. San okenn pwoblèm. Apre sa, genyen anpil radyo an pwovens, yo menm mwen ba yo dwa, yo mèt releye emisyon an. Paske yo pa lan lwès lan, yo p ap vrèman deranje m. Lwès la se pou radyo Ibo, epi pwovens lan, moun ki vle, radyo ki vle an pwovens, mèt releye emisyon an san pwoblèm. Se radyo Pòtoprens yo ki pa gen dwa sa. E ki pa gen dwa releye emisyon an. Alò, e tout moun nèt ki anba la, m gon jan m konnen nou fè lè n ap aplodi. E nou konnen mwen m pa twò fò, men m konn wè ke nou aplodi e lè nou vle. M ap mande tout moun ki anba live lan, e bat pou Radyo Ibo avèk Erol Jean François. Sa ap fè m anpil plezi si m wè nou fè sa. E si nou moutre m ke nou gen anpil lanmou pou mwen jan m wè n ap fè l lan la, paske nou prèske gen 3000 moun anba live lan la, m ap mande nou e bat ti bravo sa pou Erol avèk Radyo Ibo. On kote ke m fè 26 an ap travay. Se la ki ban m, si nou renmen m jodi a nou jwenn mwen pou m ap pale. Si Radyo Ibo pa t ouvè mikwo l ban mwen, si Erol pa t ban m posiblite pou m pale jan m vle, e m pa t ap kapab fè sa, paske se pa tout patwon non k ap dakò ke ou vin pale pawòl di anndan radyo li. E Erol te ouvè pòt sa ban mwen san pwoblèm, men e bagay la gon kote l rive m te wè tansyon an moute twòp. Se sa k fè jodi an se la nou ye, men pa genyen okenn pwoblèm. D'entrée de jeu, m ap remèsye tout zanmi nèt ki pèmèt ke studio sa fèt, paske mwen menm, pèsonèlman mwen menm, m depanse nan studio sa ant 40 a 50 mil goud, pa plis. Se vre ke gen kèk bagay lan Team Roody ke m te gen, e ke JB te fè m kado lè l ap pati. E mwen menm pèsonèlman, m te depanse 50 000 goud pa m nan studio sa ki koute prèske 5000 dola ameriken. Ant ou pran invètè, batri, pano solè, tout lòt bagay ki fèt la yo nèt se de zanmi Kanada, Etazini, epi Ayiti. M p ap lonmen non pèsonn pou pèsonn pa fè jalouzi, men studio sa pa pou mwen, se pou nou l ye. Piske mwen di nou byen, e pa kòb mwen k fè l. Paske mwen m pa depanse plis ke 50 000 goud ladann. Apre sa, rès la se piblik la ki fè l. Sa di donk team nan, se pa team mwen li ye, se team nou li ye. E la, e pawòl la ap pale, jan nou konn abitye fè l. N ap fè anpil efò pou nou pa voye moute sou pesonn. Paske nou konnen yo pral veye nou, e nou konn sa trè byen, paske yo pral veye nou paske se nou k pwoblèm nan. Le maten, le maten, vil la poze. Paske tout moun a linison ap pale ti pawòl dous ke nèg k ap fè magouy nan peyi a renmen tande. Paske nèg yo, lè w wè tanperati a konsa, nèg yo kontan. Pa gen yon moun k ap denonse yo, pa gen yon moun k ap anmède yo, yo kontan. Gen de moun k ap denonse yo, se blòf. Se jis pou yo kapab rive sou yo. Men se pa paske nèg la ap denonse, paske dayè si w antre nan yon bagay, ou pa kab denonse l. Moun k ap rele m enpostè yo, kite yo kontinye ap rele m enpostè, men nou pè enpostè a. Nou pè enpostè a tankou chat. Paske depi enpostè a pale, se daypè nou pran. Nou gen dyare. Nou gen dyare lè enpostè a pale, paske lè enpostè a pale, li mete tout bounda nou nan lari. E bagay sa fè ke nou pa kontan. Dezyèmman, mwen konstate lòt bagay, ki kantite ipokrizi ki genyen anndan sosyete sa. Se yon sosyete ki plen ipokrit. Paske genyen de moun ki fè prèske tout tan la ap anmède Radyo Ibo. Y ap mande Erol kijan w fè ba yon nèg konsa mikwo. E ansyèn kolaboratris mwen Maria Raphaël, gen nèg lan près la k mande l kijan l fè chita avè m ap fè emisyon. Paske misye se yon nèg vilgè, men se yon sèl bagay m konstate. M konstate ke m ale, nou pa ret nan Radyo Ibo. Moun ki konn ap di sa yo. M ale, m ap gade emisyon yo, nou pa vin soutni emisyon anba live la. Pandan ke nou t ap mande moun ki kolaboratris mwen, kijan yo fè chita avè m. Paske m pa pwofesyonèl. Men moun ki pwofesyonèl la, mwen wè ke nou pa al swiv li. Moun ki t ap voye moute yo, nou pa al swiv li. Paske se pa vilgè a k ba nou pwoblèm. Se sa m ap di yo k deranje nou. Sa m ap di yo deranje nou, kounye a la n ap pase pa lòt moun pou nou fè divizyon, pou nou kapab di, a, kijan w fè chita avèk misye. Men m konstate ke, tout moun konstate ke misye pa la ankò, n ale tou. E m si ke gen anpil nan nou la, nou vin met bounda nou anba live la la pou nou tande m. Pandan n ap pran pòz misye vilgè la, nou anba live la la. Men moun ki klasik yo, moun ki swa yo, nou mawon, nou pa al swiv yo. Nou menm lè w wè Ayisyen ap pale, si nou pran nan blòf yo, bagay ki gade nou. Ayisyen blofè amò. Nèg la pran pòz li pa ka tande w paske w ap di betiz, epi moun li estime ki se yon moun swa, ki se yon moun kòrèk la, li pa tande l. Sa di, anfèt, se ou menm ki deranje l. Li bezwen tande moun ki vin la pou di, e, maten an la CP a ap fè rekritman pou enskripsyon pou yo konnen ki moun ki pral premye minis. Non, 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 non. Mwen maten an la, dam ki lan CP a, ki reprezante sosyete sivil la, E voye non l ban mwen paske m gentan bliye non l wi. Dam sa maten an m pral pale avè l. Paske mwen menm se sa k fè piblik la damou m. E sa k fè piblik la pa damou m non, piblik la ap chèche laverite. Dam sa jedi aprè midi k al fè frekansite anndan Caribbean Market la, nan emisyon sa la m pral pale avè l. Voye non dam nan ban mwen nou menm k anba live la paske m bliye non l. Alò se konsa bagay la ye la. Madam Yo mete w lan konsèy la pou w pèmèt Ayiti mache. Yo mete w lan konsèy la pou w gon dwa de rega sou 7 manm ki gen pouvwa tou reyèl yo. Pou w kapab denonse yo, pou w kapab di men sa k bon, men sa k pa bon. E pou sa yo mete w. Yo pa mete w pou vin kale bounda w lan, al antre lan makèt, fè chèf bloke bagay. Yo pa mete w la pou sa. E pa pou sa yo mete w. E pa pou sa yo mete w. Yo pa mete w pou al fè makèt, pou bloke makèt, moun pa ka antre, yo pa mete w pou sa. Fè travay ou, pou travay ou gen pou fè a fè l. E pou sa yo mete w. Yo mete w pou sa. Paske konnen sa k rive. Ou nan yon peyi, tout moun peyi a. Sonje m di nou nan dezyèm pati emisyon an, m pral pale sou Ayisyen an. Tout bagay fèt pou ou pale nan peyi a. Konprann? Ou wè sa, li rele Ti Moudi, li pa nan radyo non, son nèg vin ladann, se ou k vin anba l. M pa rele, mwen menm la se piblik pa m ki la. M pa rele okenn chen vin la, okenn chen sal. M pa mande w vin anba live mwen. Se moun pa m ki la, gen yon pakèt, m pa t la pandan 13 jou, m si ke w te tande radyo moun sa. Al nan radyo yo, al tande radyo w. Gen yon pakèt radyo k ap frape la, al tande yo. Konprann? M pa ka vin destabilize m tou. Ni destabilize moun yo anba live la, kite moun yo an kominyon avè m. E fòk m pale a JB pou li tip de moun sa yo pou l retire anba live la mwen paske m pa bezwen yo. Sa rele Team Roody, sa di donk Roody avèk ekip li. On moun ki pa zanmi m ou pa gen pou vin la. M pa bezwen w. Ti pawòl ou bezwen tande yo, al tande yo nan radyo Pòtoprens. W ap tande yo. Mwen m la m pa vin pale ti pawòl dous avèk okenn nèg. M pa vin bere pesonn nan Pòtoprens. Konprann? M pa vin bere pesonn. Tout fòm pwoblèm gen pou poze, n ap poze tout pwoblèm yo. Men gran pwoblèm ki mete nou la a, paske sa k rive? Gon seri de moun ki pa kab plenyen de sa k ap rive la a. Paske gon gwoup moun ki mennen peyi a la a. Li pa politisyen avèk gran nèg sèlman non. Genyen, bagay sa pa bay pwoblèm, Kervens. Genyen yon gwoup moun ki mennen peyi a la. Gwoup moun ki mennen peyi a la, yo pa vle pran responsablite yo. E fò nou dakò l, mesye nan medya yo, nou fè pati de moun ki mennen Ayiti la yo. Paske chak gwoup politisyen k moute an Ayiti, li genyen ti gwoup medya l. Ke l ap privilejye bay tout avantaj. Si nou kwè m manti, al gade Ti Manman Cheri. Nan peryòd Ti Manman Cheri, pa gen de medya k fè konbyen milyon de goud. Sa di donk, lajan Petro Caribe a, nou ede politisyen manje l. Paske nou konnen, nou pa janm denonse pwogram nan. Pwogram nan ta ka bon an li menm, paske si w ap ban moun manje, se yon peyi k chaje moun ki p ap manje. Si gon gouvènman ki vin la ke fè yon pwogram k ap bay moun ki nan lari yo manje, mwen m ap aplodi mwen menm. Men kounye a fòk bagay la byen fèt, fòk m pa wè se yon lajan k ap blanchi. Men se kòb la nèg yo bezwen vòlè, nèg yo kreye de twa bagay pou yo vòlè kòb la. Kounye a pati y ap vòlè a fò m denonse yo. Fò m denonse yo. Konprann? JB, tanpri frè m, kote w ye Washington nan fè travay ou mwen. Gon seri de moun la, m pa bezwen yo, m pa bezwen anba live la ditou. Retire yo anba live la mwen. Non, retire yo, m pap kite yo non. Paske sa, m e pa nan radyo m ye la. Sa se nan bagay pa m mwen ye avèk zanmi m. Gen 5481 moun anba live la, se moun pa m yo ye. Pandan 1 an, si l pa mwen ke l ale, m pa bezwen l. M pa bezwen l, ou konprann? Paske ou pa ka mazochis. Nèg ki vilgè lan, li ba nou radyo nou, li ba nou ond lan. Kon al yon kote ki limite. Kon a sa w vin chèche la. Tout moun ou bezwen le maten yo tout ap pale al tande yo. Ou pa bezwen vin tande m. Men sof ke mwen avè w pa pale menm pawòl. Mwen avè w pa pale menm pawòl. Paske pawòl pa m nan mwen menm, se bagay peyi a m ap regle. Avèk vakabon, pran tout moun pou enbesil, k ap fè jwèt politik koken, jwèt politik mètdam. Nou ba tèt nou, nou rele tèt nou lagoch, nou rele tèt nou centre dwat, centre, nou ba tèt nou tout fòm non an Ayiti, anpi manti. Vrè non nou se abolotcho. Nèg k ap fè politik isi, pi fò nan nou. Pwoblèm nou se abolotcho l ye. E se sa k fè w wè nou pa gen pwoblèm pou nou tout byen ansanm. Politisyen ayisyen an, lè l ap pale nan laprès, l ap choute sou lòt la, men leswa yo se zanmi, yo bwè tafya ansanm, y ap fè konplo sou do peyi a. Paske kijan w konprann ke yon nèg ki politisyen nan yon peyi, ou pa an egzil, sa k fè fanmi w pa ka ret la? E paske w konnen w ap fè peyi a mal. Se paske w konnen w ap fè peyi a mal wi ki fè ke ou pa kapab konprann? Paske si se peyi w ap fè, ou vin la vre ou di mesye pa gen lekòl, pa gen lopital, pa gen dispansè, gen tèl zòn pa gen dlo. Si se bagay sa ou vin regle tout moun wè l, tout moun ap aplodi pou ou wi. Men mesye depi nèg yo pran pouvwa, depi nèg yo poko antre anndan nan espas la, nèg yo ap fè kontwòl ki ministè yo pral pran. Se pa ministè pou yo ranje peyi a non. Ansyèn kolaboratris mwen Marie Raphaël, gen nèg lan près la k mande l kijan l fè chita avè m ap fè emisyon. Paske misye se yon nèg vilgè, men se yon sèl bagay m konstate. M konstate ke m ale, nou pa ret nan radyo Ibo. Moun ki konn ap di sa yo. M ale, m ap gade emisyon yo, nou pa vin soutni emisyon anba live la. Pandan ke nou t ap mande moun ki kolaboratris mwen, kijan yo fè chita avè m. Paske m pa pwofesyonèl. Men moun ki pwofesyonèl la, mwen wè ke nou pa al swiv li. Moun ki t ap voye moute yo, nou pa al swiv li. Paske se pa vilgè a k ba nou pwoblèm. Se sa m ap di yo k deranje nou. Sa m ap di yo deranje nou, kon la la n ap pase pa lòt moun pou nou fè divizyon, pou nou kapab di, a, ki yo fè chita avèk misye. Men m konstate ke, tout moun konstate ke misye pa la ankò, n ale tou. E m si ke gen anpil nan nou la, nou vin met bounda nou anba live la la pou nou tande m. Nenpòt lè Erol di m, bon Roody m ap rele emisyon lan epi pa gen pwoblèm. Se sa nou vle, ki sa nou vle. San okenn pwoblèm. Apre sa, genyen anpil radyo an pwovens, yo menm mwen ba yo dwa, yo mèt rele emisyon an. Paske yo pa lan lwès lan, yo p ap vrèman deranje m. E lwès la se pou radyo Ibo, epi pwovens lan, moun ki vle, radyo k vle an pwovens, mèt rele emisyon an san pwoblèm. Se radyo Pòtoprens yo ki pa gen dwa sa. Tout staff Radyo Ibo a, notamman PDG a Erol Jean François, ke m ap salye, paske nan menm lè m ap fè emisyon la, Erol ap fè emisyon tou. Alò, gon bann moun k ap di m ke poukisa w fè emisyon a 8 è, li vin an konkirans avèk Radyo Ibo. M ap di nou non, m pa mete ki, se sa nou vle, pa an konkirans avèk kisa nou vle. Okontrè, m mete emisyon an a lè sa, se paske nenpòt lè ke Erol deside, paske mwen menm avèk Erol se bon patnè, nou toujou zanmi. M pa gen kont avèk Erol tou. Fò m di gran piblik la sa, se sa k fè ke lè n ap joure anba live Erol yo, li deranje m. Li vrèman deranje mwen, se pa sa k pral montre lanmou ke nou gen pou mwen. E se jis se mwen ki kite radyo a paske m te estime ke presyon politik la twò fò sou do radyo a. Sa ki fè ke pou m te kite, pou m te fè bagay la yon ti jan kalme, mwen oblije di bon m al frape sou Ti Moudi an lè sa a. Lè yon moun bezwen pote plent, e l a voye somasyon ban mwen, l a pale avè m dirèkteman, yo p ap genyen pou y ap pede tanzantan ap anmède Erol vin pote Erol plent. Men kòm etan done kounye a m pa lan radyo Ibo ankò, e ke m sou platfòm pa m, e si Erol Jean François vle releye emisyon Se sa nou vle, enben mwen menm m pa, e dayè mwen menm plizyè moun ap tcheke m la pou yo releye emisyon sa nan Pòtoprens, m pa okipe yo. Se sof radyo Ibo ki gen priyorite sa. Si Erol vle, nenpòt lè l vle a, paske chak maten mwen l vin travay, men m panse l fatigan pou li. Apre sa pou l fè emisyon a 2 zè. Nenpòt lè Erol di m, bon Roody, m ap releye emisyon lan, epi pa gen pwoblèm. Se sa nou vle, ki sa nou vle. San okenn pwoblèm. Apre sa, genyen anpil radyo an pwovens, yo menm mwen ba yo dwa, yo mèt releye emisyon an. Paske yo pa lan lwès lan, yo p ap vrèman deranje m. E lwès la se pou radyo Ibo, epi pwovens lan, moun ki vle, radyo k vle an pwovens, mèt releye emisyon an san pwoblèm. Se radyo Pòtoprens yo ki pa gen dwa sa. E ki pa gen dwa releye emisyon an. Alò, e tout moun nèt ki anba la, m gon jan m konnen nou fè lè n ap aplodi. E nou konnen mwen m pa twò fò, men m konn wè ke nou aplodi e lè nou vle. M ap mande tout moun ki anba live lan, e bat pou Radyo Ibo avèk Erol Jean François. Sa ap fè m anpil plezi si m wè nou fè sa. E si nou moutre m ke nou gen anpil lanmou pou mwen jan m wè n ap fè l lan la, paske nou prèske gen 3000 moun anba live lan la, m ap mande nou e bat ti bravo sa pou Erol avèk Radyo Ibo. On kote ke m fè 26 an ap travay. Se la ki ban m, si nou renmen m jodi a nou jwenn mwen pou m ap pale. Si Radyo Ibo pa t ouvè mikwo l ban mwen, si Erol pa t ban m posiblite pou m pale jan m vle, e m pa t ap kapab fè sa, paske se pa tout patwon non k ap dakò ke ou vin pale pawòl di anndan radyo li. E Erol te ouvè pòt sa ban mwen san pwoblèm. Men, bagay la gon kote l rive, m te wè, tansyon an moute twòp. Se sa k fè jodi an, se la nou ye, men pa genyen okenn pwoblèm. D'entrée de jeu, m ap remèsye tout zanmi nèt ki pèmèt ke studio sa fèt, paske pa mwen menm, pèsonèlman, mwen menm, m depanse nan studio sa ant 40 a 50 mil goud, pa plis. Se vre ke gen kèk bagay lan Ti Moudi ke m te gen, e ke JB te fè m kado lè l ap pati. E mwen menm pèsonèlman, m depanse 50 mil goud pa m nan studio sa ki koute prèske 5000 dola ameriken. Ant ou pran inverter, batri, pano solè, tout lòt bagay ki fèt la yo nèt se de zanmi Kanada, Etazini, epi Ayiti. M p ap nonmen non pèsonn pou pèsonn pa fè jalouzi, men studio sa pa pou mwen, se pou nou l ye. Piske mwen di nou byen, e pa kòb mwen k fè l. Paske mwen m pa depanse plis ke 50 mil goud ladann. Apre sa, rès la se piblik la ki fè l. Sa di donk team nan, se pa team mwen li ye, se team nou li ye. E la, pawòl la ap pale, jan nou konn abitye fè l. N ap fè anpil efò pou nou pa voye moute sou pèsonn. Paske nou konnen yo pral veye nou, e nou konn sa trè byen, paske yo pral veye nou, paske se nou k pwoblèm nan. Le maten, vil la poze. Paske tout moun a linison ap pale ti pawòl dous ke nèg k ap fè magouy nan peyi a renmen tande. Paske nèg yo, lè w wè tanperati a konsa, nèg yo kontan. Pa gen yon moun k ap denonse yo, pa gen yon moun k ap anmède yo, yo kontan. Gen de moun k ap denonse yo, se blòf. Se jis pou yo kapab rive sou yo. Men se pa paske nèg la ap denonse, paske dayè si w antre nan yon bagay, ou pa kab denonse l. Moun k ap rele m enpostè yo, kite yo kontinye ap rele m enpostè, men nou pè enpostè a. Nou pè enpostè a tankou chat. Paske depi enpostè a pale, se daypè nou pran. Nou gen dyare. Nou gen dyare lè enpostè a pale, paske lè enpostè a pale, li mete tout bounda nou nan lari. E bagay sa fè ke nou pa kontan. Dezyèmman, mwen konstate lòt bagay, ki kantite ipokrizi ki genyen anndan sosyete sa. Se yon sosyete ki plen ipokrit. Paske genyen de moun ki fè prèske tout tan la ap anmède Radyo Ibo. Y ap mande Erol kijan w fè ba yon nèg konsa mikwo. E ansyèn kolaboratris mwen Marie Raphaël, gen nèg lan près la k mande l kijan l fè chita avè m ap fè emisyon. Paske misye se yon nèg vilgè, men se yon sèl bagay m konstate. M konstate ke m ale, nou pa ret nan Radyo Ibo. Moun ki konn ap di sa yo. M ale, m ap gade emisyon yo, nou pa vin soutni emisyon anba live la. Pandan ke nou t ap mande moun ki kolaboratris mwen, kijan yo fè chita avè m. Paske m pa pwofesyonèl. Men moun ki pwofesyonèl la, mwen wè ke nou pa al swiv li. Moun ki t ap voye moute yo, nou pa al swiv li. Paske se pa vilgè a k ba nou pwoblèm. Se sa m ap di yo k deranje nou. Sa m ap di yo deranje nou, kounye a la n ap pase pa lòt moun pou nou fè divizyon, pou nou kapab di, a, kijan w fè chita avèk misye. Men m konstate ke, tout moun konstate ke misye pa la ankò, n ale tou. E m si ke gen anpil nan nou la, nou vin met bounda nou anba live la la pou nou tande m. Pandan n ap pran pòz misye vilgè la, nou anba live la la. Men moun ki klasik yo, moun ki swa yo, nou mawon, nou pa al swiv yo. Nou menm lè w wè Ayisyen ap pale, si nou pran nan blòf yo bagay ki gade nou. Ayisyen blofè amò. Nèg la pran pòz li pa ka tande w pase w ap di betiz, epi moun li estime ki se yon moun swa, ki se yon moun kòrèk la, li pa tande l. Sa di, anfèt, se ou menm ki deranje l. Li bezwen tande moun ki vin la pou di, e, maten an la CPA ap fè rekritman pou enskripsyon pou yo konnen ki moun ki pral premye minis. Non, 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 non. Mwen maten an la, dam ki lan CPA, ki reprezante sosyete sivil la, E voye non l ban mwen paske m gentan bliye non l wi. Dam sa maten an m pral pale avè l. Paske mwen menm se sa k fè piblik la damou m. E sa k fè piblik la pa damou m non, piblik la ap chèche laverite. Dam sa jedi aprè midi k al fè frekansite anndan Caribbean Market la, nan emisyon sa la m pral pale avè l. Voye non dam nan ban mwen nou menm k anba live la paske m bliye non l. Alò se konsa bagay la ye la. Madam yo mete w lan konsèy la pou w pèmèt Ayiti mache. Yo mete w lan konsèy la pou w gon dwa de rega sou 7 manm ki gen pouvwa tou reyèl yo. pou kapab denonse yo, pou kapab di men sa k bon, men sa k pa bon. E pou sa yo mete w. Yo pa mete w pou vin kale bounda w al antre lan makèt, fè chèf bloke bagay. Yo pa mete w la pou sa. E pa pou sa yo mete w. E pa pou sa yo mete w. Yo pa mete w pou al fè makèt, pou bloke makèt, moun pa ka antre, yo pa mete w pou sa. Fè travay ou, pou travay ou gen pou fè a fè l. E pou sa yo mete w. Yo mete w pou sa. Paske kounye a sa k rive? Ou nan yon peyi, tout peyi a. Sonje m di nou nan dezyèm pati emisyon an, m pral pale sou Ayisyen an. Tout bagay fèt pou pale nan peyi a. Konprann? Ou wè sa, li rele Ti Moudi, li pa nan radyo non, son nèg vin ladann, se ou k vin anba l. M pa rele, mwen menm la se piblik pa m ki la. M pa rele okenn chen vin la, okenn chen sal. M pa mande w vin anba live mwen. Se moun pa m ki la, gen yon pakèt, m pa t la pandan 13 jou, m si ke w te tande radyo moun sa. Al nan radyo yo, al tande radyo w. Gen yon pakèt radyo k ap frape la, al tande yo. Konprann? M pa, ou pa ka vin destabilize m tou. Ni destabilize moun yo anba live la, kite moun yo an kominyon avè m. E fòk m pale a JB pou li tip de moun sa yo pou l retire anba live la mwen paske m pa bezwen yo. Sa rele Team Roody, sa di donk Roody avèk ekip li. On moun ki pa zanmi m ou pa gen pou w vin la. M pa bezwen w. Ti pawòl ou bezwen tande yo, al tande yo nan radyo Pòtoprens. W ap tande yo. Mwen menm la m pa vin pale ti pawòl dous avèk okenn nèg. M pa vin bere pesonn nan Pòtoprens. Konprann? M pa vin bere pesonn. Tout fòm pwoblèm gen pou poze, n ap poze tout pwoblèm yo. Men gran pwoblèm ki mete nou la a, paske sa k rive? Gon seri de moun ki pa kab plenyen de sa k ap rive la a. Paske gon gwoup moun ki mennen peyi a la a. Li pa politisyen avèk gran nèg sèlman non. Genyen, bagay sa pa bay pwoblèm, Kervens. Genyen yon gwoup moun ki mennen peyi a la. Gwoup moun ki mennen peyi a la, yo pa vle pran responsablite yo. E fò nou dakò l, mesye nan medya yo, nou fè pati de moun ki mennen Ayiti la yo. Paske chak gwoup politisyen k moute an Ayiti, li genyen ti gwoup medya l. Ke l ap privilejye bay tout avantaj. Si nou kwè m manti, al gade Ti Manman Cheri. Nan peryòd Ti Manman Cheri, pa gen de medya k fè konbyen milyon de goud? Sa di donk lajan Petro Caribe a, nou ede politisyen manje l. Paske nou konnen, nou pa janm denonse pwogram nan. Pwogram nan ta ka bon an li menm, paske si w ap ban moun manje, se yon peyi k chaje moun ki p ap manje. Si gon gouvènman ki vin la ke fè yon pwogram k ap bay moun ki nan lari yo manje, mwen m ap aplodi mwen menm. Men kounye a fòk bagay la byen fèt, fòk m pa wè se yon lajan k ap blanchi. Men se kòb la nèg yo bezwen vòlè, nèg yo kreye de twa bagay pou yo vòlè kòb la. Kounye a pati y ap vòlè a fò m denonse yo. Fò m denonse yo. Ou konprann? JB, tanpri frè m, kote w ye Washington nan fè travay ou mwen. Gon yon seri de moun la, m pa bezwen yo, m pa bezwen anba live la ditou. Retire yo anba live la pou mwen. Non retire yo, m pap kite yo non. Pase sa, m e pa nan radyo m ye la. Sa se nan bagay pa m mwen ye avèk zanmi m. Gen 5481 moun anba live la, se moun pa m yo ye. Pandan 1 an si l pa mwen ke l ale, m pa bezwen l. M pa bezwen l, ou konprann? Paske ou pa ka mazochis. Nèg ki vilgè lan, li ba nou, li ba nou radyo nou, li ba nou ond lan. Kon a la yon kote ki limite. Kon a sa w vin chèche la a. Tout moun ou bezwen le maten yo tout ap pale al tande yo. Ou pa bezwen vin tande m. Men sof ke mwen avè w pa pale menm pawòl. Mwen avè w pa pale menm pawòl. Paske pawòl pa m nan mwen menm, se bagay peyi a m ap regle. Avèk vakabon, pran tout moun pou enbesil, k ap fè jwèt politik koken, jwèt politik mètdam. Nou ba tèt nou, nou rele tèt nou lagoch, nou rele tèt nou centre dwat, centre, nou ba tèt nou tout fòm non an Ayiti, epi manti. Vrè non nou se abolotcho. Nèg k ap fè politik isi, pi fò nan nou. Anblèm nou se abolotcho l ye. E se sa k fè w wè nou pa gen pwoblèm pou nou tout byen ansanm. politisyen ayisyen an, lè l ap pale nan laprès, l ap choute sou lòt la, men leswa yo se zanmi, yo bwè tafya ansanm, y ap fè konplo sou do peyi a. Paske kijan w konprann ke yon nèg ki politisyen nan yon peyi, ou pa an egzil, sa k fè fanmi w pa ka ret la? E paske w konnen w ap fè peyi a mal. Se paske w konnen w ap fè peyi a mal wi ki fè ke ou pa kapab konprann? Paske si se peyi w ap fè, ou vin la vre ou di mesye pa gen lekòl, pa gen lopital, pa gen dispansè, gen tèl zòn pa gen dlo. Si se pa sa w vin regle tout moun wè l, tout moun ap aplodi pou ou wi. Men mesye depi nèg yo pran pouvwa, depi nèg yo poko antre anndan plan espas la, nèg yo ap fè kontwòl ki ministè yo pral pran. Se pa ministè pou yo ranje peyi a non. Ansyèn kolaboratris mwen Marie Raphaël, gen nèg lan près la k mande l kijan l fè chita avè m ap fè emisyon. Paske misye se yon nèg vilgè, men se yon sèl bagay m konstate. M konstate ke m ale, nou pa ret nan radyo Ibo. Moun ki konn ap di sa yo. M ale, m ap gade emisyon yo, nou pa vin soutni emisyon anba live la. Pandan ke nou t ap mande moun ki kolaboratris mwen, kijan yo fè chita avè m. Paske m pa pwofesyonèl. Men moun ki pwofesyonèl la, mwen wè ke nou pa al swiv li. Moun ki t ap voye moute yo, nou pa al swiv li. Paske se pa vilgè a k ba nou pwoblèm. Se sa m ap di yo k deranje nou. Sa m ap di yo deranje nou, kon la la n ap pase pa lòt moun pou nou fè divizyon, pou nou kapab di, a, ki yo fè chita avèk misye. Men m konstate ke, tout moun konstate ke misye pa la ankò, n ale tou. E m si ke gen anpil nan nou la, nou vin met bounda nou anba live la pou nou tande m. Nenpòt lè Erol di m, bon, Rudy, m ap rele emisyon lan, epi pa gen pwoblèm. Se sa nou vle, ki sa nou vle. San okenn pwoblèm. Apre sa, genyen anpil radyo an pwovens, yo menm mwen ba yo dwa, yo mèt rele emisyon an. Paske yo pa lan lwès lan, yo ap vrèman deranje m. E lwès la se pou radyo Ibo, epi pwovens lan, moun ki vle, radyo k vle an pwovens, mèt rele emisyon an san pwoblèm. Se radyo Pòtoprens yo ki pa gen dwa sa. Tout staff Radyo Ibo a, notamman PDG a Erol Jean François, ke m ap salye, paske nan menm lè m ap fè emisyon la, Erol ap fè emisyon tou. Alò, gon bann moun k ap di m ke poukisa w fè emisyon a 8 è, li vin an konkirans avèk Radyo Ibo. M ap di nou non, m pa mete, se sa nou vle, pa an konkirans avèk kisa nou vle. Okontrè, m mete emisyon an a lè sa, se paske nenpòt lè ke Erol deside, paske mwen menm avèk Erol se bon patnè, nou toujou zanmi. M pa gen kont avèk Erol tou. Fò m di gran piblik la sa, se sa k fè ke lè n ap joure anba live Erol yo, li deranje m. Li vrèman deranje mwen, se pa sa k pral montre lanmou ke nou gen pou mwen. E se jis se mwen ki kite radyo a paske m te estime ke presyon politik la twò fò sou do radyo a. Sa ki fè ke pou m te kite, pou m te fè bagay la yon ti jan kalme, mwen oblije di bon m al frape sou Ti Moudi an lè sa a. Lè yon moun bezwen pote plent, e l a voye somasyon ban mwen, l a pale avè m dirèkteman, yo p ap genyen pou y ap pede tanzantan ap anmède Erol vin pote Erol plent. Men kòm etan done kounye a m pa lan radyo Ibo ankò, e ke m sou platfòm pa m, e si Erol Jean François vle releye emisyon Se Sa Nou Vle, enben mwen menm m pa, e dayè mwen menm plizyè moun ap tcheke m la pou yo releye emisyon sa lan Pòtoprens, m pa okipe yo. Se sof radyo Ibo ki gen priyorite sa. Si Erol vle, nenpòt lè l vle a, paske chak maten mwen l vin travay, men m panse l fatigan pou li. Apre sa pou l fè emisyon a 2 zè. Nenpòt lè Erol di m, bon, Rudy, m ap releye emisyon lan, epi pa gen pwoblèm. Se sa nou vle, ki sa nou vle. San okenn pwoblèm. Apre sa, genyen anpil radyo an pwovens, yo menm mwen ba yo dwa, yo mèt releye emisyon an. Paske yo pa lan lwès lan, yo ap vrèman deranje m. E lwès la se pou radyo Ibo, epi pwovens lan, moun ki vle, radyo k vle an pwovens, mèt releye emisyon an san pwoblèm. Se radyo Pòtoprens yo ki pa gen dwa sa. E ki pa gen dwa releye emisyon an. Alò, e tout moun nèt, m gon jan m konnen nou fè lè n ap aplodi. E nou konnen mwen m pa twò fò, men m konn wè ke nou aplodi e lè nou vle. M ap mande tout moun k anba live lan, e bat pou Radyo Ibo avèk Erol Jean François. Sa ap fè m anpil plezi si m wè nou fè sa. E si nou moutre m ke nou gen anpil lanmou pou mwen jan m wè n ap fè l lan la, paske nou prèske gen 3000 moun anba live lan la, m ap mande nou e bat ti bravo sa pou. jwe wòl avèk Radyo Ibo, yon kote ke m fè 26 an ap travay. Se la ki ban m, si nou renmen m jodi a nou jwenn mwen pou m ap pale, si Radyo Ibo pa t ouvè mikwo l ban mwen, si Erol pa t ban m posiblite pou m pale jan m vle, e m pa t ap kapab fè sa, paske se pa tout patwon non k ap dakò ke ou vin pale pawòl di anndan radyo li. E Erol te ouvè pòt sa ban mwen san pwoblèm. Men bagay la gon kote l rive, m te wè tansyon an moute twòp. Se sa k fè jodi an, se la nou ye, men pa genyen okenn pwoblèm. D'entrée de jeu, m ap remèsye tout zanmi nèt ki pèmèt ke studio sa fèt, paske pa mwen menm, pèsonèlman mwen menm, m depanse nan studio sa ant 40 a 50 mil goud, pa plis. Se vre ke gen kèk bagay lan Ti Moudi ke m te gen, e ke JB te fè m kado lè l ap pati.